Salut tout moun, Mèt Frenley Julien, e gen gwo nouvèl nan kay la, m oblije vini pou m bay nou li. Administrasyon Biden nan rekòmanse avèk sa yo rele Family Reunification Parole Process la. E se yon pwogram ki te la 2014-2017, lè repibliken yo vini, yo kanpe li. Kisa li ye? Se pwogram, m kwè nou anpil nan nou sonje li, ki pèmèt ke lè w gen yon moun ki an Ayiti, ki ap tann rezidans li lontan, enben, rezidans la poko disponib, enben, moun sa a, ou kapab, ou menm ki sponsor an Ayiti, ki Ozetazini an, ou kapab aplike pou li, pou moun sa a rantre Ozetazini, pou ke li vin tann rezidans li, e pandan ke l ap tann rezidans lan, non sèlman l ap legal, l ap ka travay, y ap ba l yon otorizasyon, yon pèmi de sejou pou 3 zan. Si apre 3 zan, pèmi de sejou a, li pa gentan, rezidans la poko disponib toujou, yo ka fè sa yo rele re-parole, kote ke ou aplike pou yon lòt 3 zan ankò, pou ke li rive nan peryòd kote rezidans lan disponib, e a se moman la, li ajiste estati l. Moun sa a tou, pandan ke l ap tann rezidans li Ozetazini, li kapab vwayaje tou. Donk, anpil moun ki pa t vle fè rezidans yo di ke m pa vle vin kole la, granmoun yo sitou, enben, pandan ke y ap tann rezidans yo, yo kapab vwayaje pourvu ke yo aplike pou yon advance parole pou ke lè y ap retounen Ozetazini, yo kite yo antre. Donk, pwogram nan, kisa l ye? Se ke yo modènize l anpil fwa sa a. Li vin trè similè avèk pwogram Biden nan, sa nou rele I-134A a. Dayè, se fòm sa a ke w ranpli pou li, pou l vini. E majorite bagay yo fèt online, paske kounye a ankò, li fèt, tankou m te di nou, li trè similè de pwogram Biden nan. Kontrèman a lontan, kounye a se nan CBP One, se online ke aplikasyon an fèt, se nan CBP One ke moun nan an Ayiti oubyen deyò, yon lòt bagay yo mete nan pwogram nan ki enteresan tou, moun nan k ap vini an, li pa oblije an Ayiti, li ka nenpòt ki lòt kote nan lemonn nan, e pourvu ke l te gen yon aplikasyon pou rezidans ke l ap tann ki poko disponib, a se moman la li ka vini. E sof ke li pa ka Ozetazini. Nou pral pale de sa un peu plus tard. Alò, kòman bagay la ye, se ke, premye bagay pou nou konnen, se ke si w gen yon moun k ap tann an Ayiti, se pa ou k pran bon inisyativ la, se gouvènman an, the National Visa Center Ozetazini, ki pran inisyativ la, l ap voye yon email pou ou, si ou menm ou gen email avèk yo. Si w pa gen email, y ap voye yon lèt pou ou nan mail, y ap di w konsa ke, Mesye Louis Jean, ou genyen tèl moun ke w te aplike pou li, enben, rezidans li poko disponib, nou envite w aplike pou li nan pwogram reyinifikasyon parole la pou ke li vin pran rezidans li, li vin tann rezidans li Ozetazini. Lèt sa a, lè yo voye l pou ou, l ap gen non benefisyè a ke w te aplike pou li a. Si benefisyè a gen de benefisyè derive oubyen endirèk, enben, benefisyè endirèk yo, non yo ap nan lèt la tou. Gen 3 tip de benefisyè, ou gen premyèman benefisyè prensipal la, nou di ke ou aplike ou menm se yon sitwayen ameriken, ou aplike pou pitit ou, pitit ou a marye lè w te fè aplikasyon an, e lè w te fè aplikasyon an, pitit la te gen 2 timoun. Enben, nan lèt sa a, ou genyen, ap gen nan lèt ou resevwa, ap gen non pitit ou a, ap gen non madanm ni, e ap gen non 2 timoun yo. Sa vle di ke w ap ka aplike pou tout moun sa yo pou yo rantre. Sepandan, e si timoun yo, pou nan ka de timoun yo, si yo gen plis de 21 an, yo p ap ka patisipe nan pwogram nan. Ok, sa se trè enpòtan. Twazyèmman, gon twazyèm tip de benefisyè ke yo rele benefisyè ajoute. Kisa ki benefisyè ajoute? Se ke apre fòm I-130 ou a, ke w te fè pou pitit ou a avèk madanm nan, te fèt la, enben, misye vin gon lòt timoun. Lòt timoun sa nan lèt ke w resevwa a, li p ap ladan l, men ou kapab ajoute l, men w ap gen pou soumèt ak de nesans li pou montre ke li fèt apre fòm I-130 a te apwouve. A se moman la, ou p ap gen okenn pwoblèm pou ke yo mete l. Donk, ou gen 3 tip de benefisyè. Benefisyè prensipal ki se moun ke w aplike pou li a menm nan. Benefisyè endirèk ki se madanm ak pitit li, e ou gen benefisyè ajoute yo ki se madanm oubyen pitit ki vin fèt apre maryaj la fèt oubyen timoun nan fèt apre I-130 lan te fin apwouve. Mentnan, pou ka benefisye, pou moun nan rantre nan kad pwogram nan, moun nan gen de kondisyon pou reyini. Premyèman, fò li andeyò dèzetazini, fò l ayisyen, nan kad, si se nan kad ayisyen l ap fè l, fòk li gen yon paspò valid. Answit, fòk se yon moun ke yo pa t arete Ozetazini nan fwontyè a aprè le 10 jiyè 2023, fò se yon moun yo pa t entèsepte sou lanmè a aprè 10 jiyè 2023, fò se yon moun ki pa t gen yon òd de depòtasyon nan dènye 5 an yo, fòk se yon moun tou. ki pa te gen yon òd de depòtasyon ki di ke l pa ka rantre Ozetazini ditou. Oubyen ke li gon peryòd yo di l pa ka rantre epi li poko rantre nan peyi, e peryòd la poko ekoule. Lòt bagay ki enpòtan pou nou konnen, se ke si pa egzanp ou ta aplike pou pitit ou, epi pitit la gen madanm avèk 2 pitit, 2 pitit yo poko gen 21 an, sèvis imigrasyon di konsa ke toutan w pa aplike pou madanm nan avèk 2 timoun yo tou, yo poko ap gade aplikasyon pitit ou a. Sa vle di ke yo vle ke ou fè aplikasyon an pou tout moun yo. Lòt bagay ki enpòtan pou nou konnen nan pwogram nan tou, se ke yon moun, benefisyè prensipal la ki se pitit ou a ke w te aplike pou li a, li sipoze vwayaje ansanm oubyen anvan madanm avèk pitit yo. Paske si madanm ak pitit al eseye vwayaje anvan prensipal la, yo p ap kite yo antre. Paske yo vle ke prensipal la rantre pou benefisyè endirèk oubyen ajoute yo ka rantre. Sa trè enpòtan. Lòt bagay pou nou konnen tou, se ke gon seri de moun ki jodi a la, nou kapab gen fanmi nou benefisye sa, epi nou vin natiralize, fanmi nou pa kapab ankò. Fò nou konnen, pale ak yon bon avoka pou yo di nou nan ki ka ke sa ka fèt. Pa egzanp, yon lòt ka ankò, yon moun ki gen, se rezidans ou genyen, pa egzanp, ou konnen ke yon moun ki gen rezidans, ou pa ka aplike pou yon pitit ki marye. Men ou te aplike pou pitit ou, ou gen rezidans, pitit ou marye, otomatikman pitit ou vin pa kalifye pou rezidans, li pa ka patisipe nan pwogram sa non pli. Ou te aplike pou yon timoun ki gen mwen de 21 an, apati de moman ke l marye, li vin emansipe, li pa konsidere kòm timoun ankò, li pa kapab pa. Salut tout moun, Mèt Friendly Julien, e gen gwo nouvèl nan kay la, m oblije vini pou m ban nou li. Administrasyon Biden nan rekòmanse avèk sa yo rele Family Reunification Parole Process la. E se yon pwogram ki te la 2014-2017, lè repibliken yo vini, yo kanpe li. Kisa l ye? Se pwogram, m kwè nou anpil nan nou sonje li, ki pèmèt ke lè w gen yon moun ki an Ayiti, ki ap tann rezidans li lontan, enben, rezidans la poko disponib, enben, moun sa a, ou kapab, ou menm ki sponsor an Ayiti, ki Ozetazini an, ou kapab aplike pou li, pou moun sa a rantre Ozetazini, pou ke li vin tann rezidans li, e pandan ke l ap tann rezidans lan, non sèlman l ap legal, l ap ka travay, y ap ba l yon otorizasyon, yon pèmi de sejou pou 3 zan. Si apre 3 zan, pèmi de sejou a, li pa gentan, rezidans la poko disponib toujou, yo ka fè sa yo rele re-parole, kote ke ou aplike pou yon lòt 3 zan ankò, pou ke li rive nan peryòd kote rezidans lan disponib, e a se moman la li ajiste estati l. Moun sa a tou, pandan ke l ap tann rezidans li Ozetazini, li kapab vwayaje tou. Donk, anpil moun ki pa t vle fè rezidans yo di ke m pa vle vin kole la, granmoun yo sitou, enben, pandan ke y ap tann rezidans yo, yo kapab vwayaje pourvu ke yo aplike pou yon advance parole pou ke lè y ap retounen Ozetazini, yo kite yo antre. Donk, pwogram nan, kisa l ye? Se ke yo modènize l anpil fwa sa a. Li vin trè similè avèk pwogram Biden nan, sa nou rele I-134 A. Dayè, se fòm sa a ke w ranpli pou li, pou l vini. E majorite bagay yo fèt online, paske kounye a ankò li fèt, tankou m te di nou, li trè similè avèk pwogram Biden nan. Kontrèman a lontan, kounye a se nan CBP One, se online ke aplikasyon an fèt, se nan CBP One ke moun nan an Ayiti oubyen deyò, yon lòt bagay yo mete nan pwogram nan ki enteresan tou, moun nan k ap vini an, li pa oblije an Ayiti, li ka nenpòt ki lòt kote nan lemonn lan, e pourvu ke l te gen yon aplikasyon pou rezidans ke l ap tann ki poko disponib, a se moman la li ka vini. E sof ke li pa ka Ozetazini. Nou pral pale de sa un peu plus tard. Alò, kòman bagay la ye, se ke, premye bagay pou nou konnen, se ke si w gen yon moun k ap tann an Ayiti, se pa ou k pran bon inisyativ la, se gouvènman an, the National Visa Center Ozetazini, ki pran inisyativ la, l ap voye yon email pou ou, si ou menm ou gen email avèk yo. Si w pa gen email, y ap voye yon lèt pou ou nan mail, y ap di w konsa ke, Mesye Louis Jean, ou genyen tèl moun ke w te aplike pou li, enben, rezidans li poko disponib, nou envite w aplike pou li nan pwogram reyinifikasyon parole la pou ke li vin pran rezidans li, li vin tann rezidans li Ozetazini. Lèt sa a, lè yo voye l pou ou, l ap gen non benefisyè a ke w te aplike pou li a. Si benefisyè a gen de benefisyè derive oubyen endirèk, enben, benefisyè endirèk yo, non yo ap nan lèt la tou. Gen 3 tip de benefisyè, ou gen premyèman benefisyè prensipal la, an nou di ke ou aplike ou menm se yon sitwayen ameriken, ou aplike pou pitit ou, pitit ou a marye lè w te fè aplikasyon an, e lè w te fè aplikasyon an, pitit la te gen 2 timoun. Enben, nan lèt sa a, ou genyen ap gen nan lèt ou resevwa, ap gen non pitit ou a, ap gen non madanm ni, e ap gen non de timoun yo. Sa vle di ke w ap ka aplike pou tout moun sa yo pou yo rantre. Sepandan, e si timoun yo, pou nan ka de timoun yo, si yo gen plis de 21 an, yo p ap ka patisipe nan pwogram nan. Ok, sa se trè enpòtan. Twazyèmman, gon twazyèm tip de benefisyè ke yo rele benefisyè ajoute. Kisa ki benefisyè ajoute? Se ke apre fòm I-130 ou a, ke w te fè pou pitit ou a avèk madanm nan, te fèt la, enben, misye vin gon lòt timoun. Lòt timoun sa nan lèt ke w resevwa a, li p ap ladan l, men ou kapab ajoute l, men w ap gen pou soumèt ak de nesans li pou montre ke li fèt apre fòm I-130 a te apwouve. A se moman la, ou p ap gen okenn pwoblèm pou ke yo mete l. Donk, ou gen 3 tip de benefisyè. Benefisyè prensipal ki se moun ke w aplike pou li a menm nan. Benefisyè endirèk ki se madanm ak pitit li, e ou gen benefisyè ajoute yo ki se madanm oubyen pitit ki vin fèt apre maryaj la fèt oubyen timoun nan fèt apre I-130 lan te fin apwouve. Mentnan, e pou ka benefisye, pou moun nan e rantre nan kad pwogram nan, moun nan gen de kondisyon pou reyini. Premyèman, fò li andeyò dèzetazini, fò l ayisyen, nan kad, si se nan kad ayisyen l ap fè l, fòk li gen yon paspò valid. Answit, fòk se yon moun ke yo pa t arete Ozetazini nan fwontyè a apre le 10 jiyè 2023, fò se yon moun yo pa t entèsepte sou lanmè a apre 10 jiyè 2023, fò se yon moun ki pa t gen yon òd de depòtasyon nan dènye 5 an yo, fòk se yon moun tou ki pa te gen yon òd de depòtasyon ki di ke l pa ka rantre Ozetazini ditou, oubyen ke li gen yon peryòd yo di l pa ka rantre epi li poko rantre nan peyi, e peryòd la poko ekoule. Lòt bagay ki enpòtan pou nou konnen, se ke si pa egzanp ou ta aplike pou pitit ou, epi pitit la gen madanm avèk 2 pitit, 2 pitit yo poko gen 21 an, sèvis imigrasyon di konsa ke toutan w pa aplike pou madanm nan avèk 2 timoun yo tou, yo poko ap gade aplikasyon pitit ou a. Sa vle di ke yo vle ke ou fè aplikasyon an pou tout moun yo. Lòt bagay ki enpòtan pou nou konnen nan pwogram nan tou, se ke yon moun, benefisyè prensipal la ki se pitit ou a ke w te aplike pou li a, li sipoze vwayaje ansanm oubyen anvan madanm avèk pitit yo. Paske si madanm ak pitit al eseye vwayaje anvan prensipal la, yo p ap kite yo antre. Paske yo vle ke prensipal la rantre pou benefisyè e endirèk oubyen ajoute yo ka rantre. Sa trè enpòtan. Lòt bagay pou nou konnen tou, se ke e gon seri de moun ki jodi a la, nou kapab gen fanmi nou benefisye sa, epi nou vin natiralize, fanmi nou pa kapab ankò. Fò nou konnen, pale ak yon bon avoka pou yo di nou nan ki ka ke sa ka fèt. Pa egzanp, yon lòt ka ankò, yon moun ki gen, se rezidans ou genyen, pa egzanp, ou konnen ke yon moun ki gen rezidans, ou pa ka aplike pou yon pitit ki marye. Men ou te aplike pou pitit ou, ou gen rezidans, pitit ou marye, otomatikman pitit ou vin pa kalifye pou rezidans, li pa ka patisipe nan pwogram sa non pli. Ou te aplike pou yon timoun ki gen mwen de 21 an, apati de moman ke l marye, li vin emansipe, li pa konsidere kòm timoun ankò, li pa kapab.